Oh, Kati. Oh, kote ou pral lè sa, Kati? Sa vle di pou m chita nan kay la nèt pou m pa ka fè yon ti mache? Ou pa wè ki lè l ye la? Ki lè l ye? Non, li pa di m ou dwe l. Li pa di m ou dwe l. Senpleman se yon komisyon l ban mwen pou m bay madanm ou pou li. Madanm ou, wi. Madanm achte bèje nan Makarèl? Non, a, m pa konnen, men se m di se yon komisyon l ban mwen pou m bay madanm ou pou li. Alò, fòk m bay madanm ou komisyon. Oh, Kati! Byen jwenn, byen kontre, Kati. Poukisa nan pran pran? Byen jwenn, byen kontre. Se kounye a m sot ap mande mari w pou ou la, li di m ou fè la, m kouri dèyè w. Ebyen nan wout la m te ye avè l la la, kounye a la l ban m 25 goud pou m fè labouyi, m poko di 25. Ehe, li ban w 25 goud pou fè labouyi pou li. Epi mwen menm ou la, ou pran kòb mwen, w ap manje kòb mwen, ou pa vle ban m anyen, pa vre? Pa vre, Kati? Cheri, konbyen fwa m pa la avè w? M pa la avè w. Si Pèval ta ale, Pèval fè tout jounen anndan kay la, tout jou yo l rete la.